Bonjou, bonswa tout fanatik Jounal Sans Limite. Nou kontan antre lakay ou pou nou pote enfòmasyon pou ou. Avan nou avanse avèk enfòmasyon yo, n ap mande w pou abòne avèk chanèl la, pataje videyo yo pou nou, like yo, kite kòmantè pou nou. Dosye nou pote pou ou jodi a la, se Ayiti Sekirite. Genyen minis enteryè kolektivite teritoryal la, anben ki mete yon nòt deyò kote li menm li fè kwè ke tout machin, li mete yon entèdiksyon sou tout machin san plak pou sikile nan peyi a. Donk nou menm nou bat bravo pou nòt sa, kote nou menm nou wè èske peyi a kapab rale yon souf, paske nou konnen ki valè krim, ki valè dezòd ki fèt avèk moun k ap sikile avèk machin san plak, moto san plak, e tout dòt bagay ankò. Anben nou menm nou ta rete kwè ke pou tout moun te kapab pran gwo desizyon konsa pou peyi a, anben nou menm n ap rete kwè, nou konnen kijan peyi sa ye, donk prèske e pa gen moun ki respekte ankenn prensip nan peyi sa, ankenn lwa nan peyi sa, anben nou menm nou ta swete ke lòd sa mesye a pase a, an palan de Odin Fils Bernadette ki se minis enteryè a, anben lòd sa l pase a nou ta swete pou li respekte. Sèlman nou menm kisa nou vle analize, kisa nou vle konstate nan dosye sa, sèlman nou konnen kijan peyi a ye, se yon peyi tout moun chwazi fè sa yo vle nan peyi sa, depi moun nan gen pouvwa li fè sa l vle, anben minis la li menm li fè konnen ke li menm li pase lòd sou tout machin, kèlkeswa moun k anndan machin nan, kèlkeswa tip de moun nan, kèlkeswa ou te yon otorite, ou te nenpòt sa w te ye a, anben li entèdi pou machin woule san plak. Anben nou menm nou poze kesyon avèk nou konn wè plizyè fwa gen machin lapolis, gen nèg ki polisye k ap woule nan machin san plak. Èske li mete entèdiksyon an pou tout polisye yo tou? Donk nou menm nou pa konnen. Ou konnen depi ke yon polisye kanpe yon machin, depi nèg la idantifye l, e si l se yon depite, si l se yon senatè, yo pa menm fouye machin li, yo lèse l ale. Donk nou menm, èske entèdiksyon sa li la pou tout machin? Èske l la pou tout moun? Èske se pa pou malere sèlman li la? Sèlman nou konn kijan peyi a ye, paske nèg yo se konsa yo fonksyone. Tout lwa se sou do malere malerèz lwa yo aplike, men moun ki gen mwayen, moun ki gen pouvwa, lwa sa yo pa janm aplike pou yo. Nou menm nou ta swete ke lwa sa li aplike pou tout moun. Men nou menm kesyon n ap poze, lè nou ale nan vil pwovens yo, nou konn wè kijan machin woule nan vil pwovens yo, kijan moto woule nan vil pwovens yo. Nan chak pwovens ou ale, ou wè nèg yo, yo pa gen asirans, yo pa gen moto yo pa gen plak, se konsa yo sikile nèt, e sitou nan vil pwovens yo, nou konnen kijan vil pwovens yo ye, sitou nan peyi Ayiti, kote prèske pa gen anyen, prèske pa menm gen polisye menm ki pou ta bay popilasyon sekirite, nèg yo woule a machin nenpòt jan yo vle, woule a moto nenpòt jan yo vle, sitou lè yon nèg vòlè yon moto nan kapital la, se an pwovens li kouri al avè l, paske li kapab woule l san plak, li kapab woule l san pèmi. Donk nou menm n ap poze tèt nou kesyon, e ki mezi nèg sa yo pral pran pou machin k ap woule san plak nan vil pwovens yo, pou moto k ap woule san plak nan vil pwovens yo, kòman yo kapab konbat kesyon ensekirite sa? Anben minis la li menm li fè konnen li menm, nan kad pou l wè kòman li kapab stope kesyon ensekirite sa, stope zak sa yo k ap fèt nan peyi a, jan ke moun yo ap plede kidnapin, nou konnen plizyè ka kidnapin ki fèt, souvan li fèt nan machin san plak, li fèt nan machin vit tente, li fèt nan tout kalite machin, machin ofisyèl. Donk nou menm, n ap poze tèt nou kesyon, kijan nèg yo pral stope bagay sa, paske nou konnen kijan peyi a ye, tout moun, depi moun nan gen dwa, li kapab fè sa l vle, li pa respekte ankenn prensip leta bay, paske nou wè plizyè fwa gen plizyè bagay yo mete, donk nou wè ayisyen, moun ki gen mwayen, sitou pou nèg ki nan sektè prive yo, nèg k ap bay djòb nan peyi a, nèg k ap bay travay nan peyi yo. Donk nèg sa yo trè pa respekte prensip, depi nèg la li senatè oubyen l gon zanmi l ki senatè, l gon zanmi l ki depite, oubyen tou li zanmi prezidan, li prèske fè sa l vle nan peyi a. Donk nou menm n ap poze tèt nou kesyon, èske minis la ap an mezi, èske lajistis ap an mezi pou wè kòman li te kapab frennen bagay sa, pou wè, pou evite moun woule avèk machin san plak, moun woule avèk moto san plak, e nou remake nou wè bagay sa a li anpil nan peyi a, gen anpil kote, sitou nan vil pwovens yo, prèske tout vil pwovens yo nèt depi w rive, ou prèske pa jwenn moto avèk plak, ou prèske pa jwenn nèg k ap kondi moto yo avèk lisans nan men yo. Donk nou menm n ap poze tèt nou kesyon, èske se sèl pou kapital la nèg yo pase lòd sa, oubyen èske se pou tout peyi a? Men daprè minis lan, nou wè li menm li di li entèdi machin san plak woule sou tout teritwa peyi a. Donk sa vle di se tout kote, kèlkeswa ou te nan bwa andeyò, kèlkeswa ou te kote prèske pa menm gen moun menm ki frekante l. Donk depi yo kenbe w avèk yon machin san plak, donk ou menm ou ta dwe ale nan prizon oubyen al peye oubyen etabli lalwa sou ou. Enben nou menm n ap rete tann pou nou wè kisa sa bay, se sa nou konnen kijan peyi sa ye. Donk prèske nèg yo, pi fò zak nèg yo fèt se nan machin sa yo fè l. Donk nou menm nou rete kwè sa se yon bon travay li ye pou wè kòman yo te kapab stope kesyon ensekirite sa, paske nou wè gen twòp moun ki viktim nan peyi sa. Donk se yon premye pa pou yo fè, pou yo wè kòman yo kapab kòmanse bay popilasyon an yon souf avèk kesyon ensekirite sa, avèk kesyon kidnapin sa, vyòl k ap fèt nan peyi a. Donk e tou fò yo pase lòd tou sou nèg kòmsi ki swadizan di yo gon moun, paske nèg la konn bay nèg la batchi epi l ap woule moto san plak. E nou wè souvan se polisye ki plis woule moto san plak nan kapital la, paske Depi nèg la se yon polisye li, depi l achte yon moto, ou wè se san plak li woule l, donk nou menm nou ta swete lòd sa li etabli pou tout polisye yo tou, pou tout nèg kòmsi ki gen pouvwa nan peyi a, pou wè kòman yo kapab retire e sa nan tèt yo, pou yo sispann woule avè machin san plak, woule avè moto san plak, nèg ki pa respekte anyen nan peyi sa, paske ou wè depi nèg la se polisye li, li prèske pa respekte limyè, li pa respekte anyen nan peyi sa, donk depi l wè se polisye, donk si yon polisye kenbe l, li gentan idantifye li di l se yon polisye, anben li ale, e nou konnen kijan peyi sa ye, genyen tout kalite bandi, genyen nèg kòmsi ki ak inifòm lapolis, genyen nèg ki menm gen badj, paske nou kwaze avèk ka sa yo plizyè fwa ke se polisye ankò k ap fè dezòd, se polisye ankò k ap filte operasyon lapolis ap fè bay gang, sa vle di gen plizyè gang ki gen nan tèt li e gen polisye nan tèt yo, donk nou menm nou ta swete ke sa li menm li, ke lòd sa minis lan pase a, pou li ta la pou tout moun, kèlkeswa tip de moun yo ye, paske daprè minis lan, li menm nan nòt la, li fè kwè ke li menm se sou tout teritwa, kèlkeswa moun ou ye a, kèlkeswa nivo ou ye a, ou pa dwe woule avèk yon machin san plak oubyen ni yon moto san plak, men nou menm nou rete kwè lòd sa se genlè sèl pou kapital la l ap pase, paske nou wè prèske nan vil pwovens yo, tout moto k ap sikile nan vil pwovens yo, mezanmi, tout se san plak yo. Ou menm ki konn al an pwovens, ou deja wè sa, paske depi ou rive, ou jwenn nèg la, li pa gen lisans e li pa gen moto, li pa gen papye. Donk, depi l achte moto a avèk ti papye l achte li a, li tou al sikile avè l andeyò, oubyen tou si l achte l nan men yon nèg, prèske san papye, avè yon fotokopi papye, l ap woule moto a, a vle di nèg yo, depi yo pran yon moto nan kapital la, premye sa yo fè, se gade pou yo wè kòman yo ka jete yo an pwovens avè l, se an pwovens yo al fonksyone avè l. E nenpòt nèg ki bezwen achte yon moto, se an pwovens ou konn wè nèg la konn al achte moto, moto dezyèm men, l achte se lè l vin nan kapital la avè l, l ap fòse eseye pou wè si l ka fè plak pou li. E nou wè nan kapital la ankò, gen anpil polisye, gen anpil lòt nèg ki woule machin san plak, ki woule moto san plak, sitou nèg ki gen oto dil yo. Donk depi machin nan tonbe anba men, depi nan machin nan pou vann, l ap sikile avè l, l ap pwomennen l, l ap pwomennen l nan tout lari, anben li woule l san plak, anben genyen plizyè bandi tou ki tou pran woulib sou bagay sa tou, genyen plizyè nèg ki nan fè ka kidnapin ki pran woulib sou bagay sa yo tou. Donk fò yo ta pase kote nèg kòmsi sektè prive yo tou, nèg k ap vann machin yo, nèg k ap vann moto yo, depi ke yo vann yon nèg yon moto, yo vann yon nèg yon machin, yo pa ta menm dwe kòmsi, yo ta dwe mennen gwo envestigasyon pou konnen èske nèg la fè plak machin nan, èske nèg la li menm li fè papye machin nan nòmal, pou konnen èske l respekte lalwa, paske nou konnen kijan nèg sa yo ye, depi yo gon moun anndan, depi yo gon moun k anndan pouvwa, yo gon moun k anndan gouvèneman, depi yo gon moun ki gen pouvwa nan men yo, anben nèg yo prèske fè sa yo vle, se kòmsi se yo menm ki gen pouvwa, e prèske se nèg avè pouvwa ki plis pa respekte ankenn prensip nan peyi a, e nou konnen tout lwa yo se sou do malere malerèz yo e nèg yo fè lwa yo pase, donk yo menm yo pa fè lwa yo pase sou do moun ki gen lajan, sou do moun ki gen pouvwa yo, anben nou menm n ap rete tann pou nou wè kisa sa bay, paske nou remake ke se menm polisye ankò ki konn ap pede woule moto san plak, woule machin san plak nan kapital la, men nan vil pwovens se prèske se tout moun nèt, m mèt di a 99 pousan moun ki gen moto nan vil pwovens yo, prèske se san plak yo woule l, nou menm n ap rete tann pou nou wè kisa sa ap bay, èske lòd sa, èske l ap respekte vre nan peyi sa, donk nou menm, li t ap trè bon si l ta respekte, si tout moun ta fè plak machin yo, fè plak moto yo, w ap woule l, omwen si yon zak ta fèt, moun nan ta gentan wè plak la, li ta deja konnen ki machin li ye, men lè machin nan ap woule san plak la, valè machin ki san plak nan lari a, valè machin ki menm koulè, donk nou menm nou prèske, bagay sa prèske. Se li menm ki koz prèske genyen e tout kidnapin sa nan peyi a, paske se machin vit tente, machin san plak ki prèske fè tout vye zak sa yo, oubyen tou nèg la li menm idantifye l antanke yon polisye, pandansetan se yon gang li ye, nèg la gen badj, gen moun anndan ki ka fè badj pou li, gen moun anndan ki ka ba l papye, ki ka ba l tout kalite materyèl moun nan bezwen pou l fè pou l mete peyi a nan boulvès, pou l fè vye zak nan peyi sa, paske nou remake tout nèg sa yo, kèlkeswa nivo gang nèg la, li gen yon gwo patwon dèyè l, li gen yon gwo moun dèyè l. Donk nou pa konnen si l nan gouvènman, si l nan opozisyon, men sèlman nou konnen kit nan opozisyon, kit nan gouvènman, chaje nèg ki gen baz gang yo, kit nan sektè prive, chaje nèg ki gen baz gang yo, paske prèske tout nèg gen yon moun k ap founi yo zam, k ap founi yo katouch, k ap ba yo machin pou yo fè vye zak nan peyi a. Nou menm nou ta swete ke lòd sa minis enteryè a pase a, ke li respekte, ke tout moun fè l respekte, sitou nan lapolis la, pou lòd sa li menm li respekte, pou DG PNH la pase lòd pou ankenn polisye pa woule machin san plak, pa woule moto san plak, paske nou wè se travay nèg sa yo sèlman yo fè nan peyi a, sitou pou polisye yo k ap woule machin san plak, woule moto san plak. Nou ta swete ke bagay la li menm li respekte nan tout kat kwen peyi a, jan ke minis lan di li a, Odephis Bernadette, jan ke li di li a, fòk li ta vrèman respekte nan peyi a, paske omwen pou nou wè kòman nou te kapab stope kesyon ensekirite a, paske nou wè ensekirite a, mezanmi, sèt fwa si bagay sa vin trè konplike nan peyi a, Kounye a se avè l ou kwaze tout kote ou pase, se yon kesyon de ensekirite, se yon kesyon de moun k ap tonbe, se yon kesyon de vyòl, se yon kesyon de kidnapin. Bagay kidnapin sa mezanmi li vin tounen yon repetisyon nan peyi a, vire tounen yo kidnape yon moun e moun sa gen tout chans pou l pèdi lavi l, gen de moun nan pa gen mwayen pou l bay, li pèdi lavi l, donk nou menm n ap tann pou n wè èske leta ap fè respekte prensip sa vre jan ke yo mete l la, men nou konnen kijan peyi a ye, nèg yo prèske pa respekte ankenn prensip nan peyi sa. Donk tout lwa nèg yo pase se sou do malere malerèz li pase, se kòmsi se malere malerèz ki mete peyi a nan eta li ye a. Donk nou menm n ap leve vwa nou pou tout nèg, pou leta fè tout moun respekte prensip sa ke pou tout machin, pou tout moto k ap sikile nan kapital la kit an pwovens, pou yo genyen plak pou yo kapab idantifye yo lè ke gon zak ki fèt pou moun ka konnen ki machin ki fè l, ki tèl plak ki fè l. Donk lè ke machin nan sanble al, li pwobab pou l fè nenpòt krim e pa gade pou wè e se polisye oubyen tou se yon senatè, yon depite, se zanmi depite, zanmi senatè k anndan machin sa yo, ki sou moto sa yo. Donk nou menm n ap rete tann pou n wè kisa leta ap fè nan sa, èske lòd sa, èske l ap respekte vre, paske nou konnen kijan peyi a ye, prèske nèg sa yo depi yo gen pouvwa yo pa respekte ankenn prensip nan peyi a. Se dosye sa nou te pote pou ou, se dosye kote minis enteryè a ki se Oudin Fils Bernadette, anben li menm li pase lòd pou tout machin, pou tout moto k ap sikile sou teritwa nasyonal la, sou ti bout tè sa, donk pou yo, yo menm pou yo gen plak pou yo idantifye yo, pou yo gen plak, pou yo sispann woule san plak nan peyi a, pou yo wè kòman yo kapab kòmanse stope kesyon zak k ap fèt nan peyi a, stope kesyon ensekirite a, zak kidnapin nan, nou menm n ap rete tann pou n wè kisa sa bay. Se dosye sa nou te pote pou sa n ap mande w, se abòne avèk chanèl la, pataje videyo yo pou nou, like yo, kite kòmantè pou nou, pale avè n nan kòmantè. Ou menm ki gen yon bagay ou ta renmen ajoute, ajoute l nan kòmantè a, nan pwochèn ribrik nou menm, n a pale sou sa pou ou, n a fè analiz sou li pou ou.